Pa manyen m. Sonje m te di w pa manyen m deja? Pa manyen m. Yon fwa menm, menm yon grenn kenèp ou pa fè m kado. Se pa yon grenn kenèp li loje m vre. Kèt mesye, m pa konn poukisa nèg damou fanm nan peyi sa menm. Shit man. Sa ka rive l pèdi travay li. Ebyen manmi ou konn sak bèl la? Laptop li vòlè. Laptop. Pandan m rive bò plas la, m kwaze manzè avèk yon lepè. Byen ke w konnen li aje wi men ah sa pa pwoblèm. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Ou pa tande sa m di w? Se mwen w vle? Wi. M vin lakay mari m, lòt la vin di m on sesi sela. Mwen menm sa m vin chache mari m, lòt la vin di m on sesi, la vin di m sela. M vin m ap deplase san li. Ebyen, men pral la, men pral la. Pa janm met zago isi. Oh, sa fè m Salòp. Gad figi w. Èske m ap ka wè w? Ah, enben ok manman cheri, m ap vini. Hein? Entèlijan. Tande sa m ap di w cheri. Dakò bebe, m ap tann ou wi chouchou. M ap vin wè w. M te nan lakou a la, m ap just met bagay nan pye m, m ap vin wè w kounye a cheri. Dakò manmi, m ap vin wè w tande cheri. Dakò bebe, pa gen pwoblèm cheri. Ok cheri, love you cheri. Dakò. Ok. Aprè sa te pran anfòm manmi? Ok, ok manmi. Ok cheri, bay mwen nan pye m la kounye a la. Wi cheri, m ap just met bagay nan pye m e m ap vin jwenn ou kounye a. Ok manmi. Non pa pale m de betiz cheri, pa pale m de betiz. M ap vin jwenn ou, pitit ou ap vin jwenn ou, pa gen pwoblèm? Dakò cheri, dakò bebe, m ap vini. Kisa l ye doudou, m pap ba w mantò cheri, ou wè. Si se pou manni, m deja jere w paske nou menm nou se sèl moun ki pa janm mache san sa yo. Wè, men. Non, non se pou montre w kiyès m ye. Lè w wè moun nan lari pa moute sou moun nenpòt ki jan. He oh. Lepè a te gen kòb la? Epa lepè a te gen kòb m pat li pat janm di sa. Non sèl pa vante tèt li di l sale se lè w goute w gen pou w wè l. Imagine toi, pou m ta gen yon pou m pa ta gen lajan pou m jere w, ou merite lajan. Bon konsa w te gen kòb la enpi tou lepè ou kanpe la wap pale konsa. Non cheri m pa m te sipoze moutre w kiyès m ye avan. Ah lepè ou pa ta ou pa ta fatige kò w konsa lepè ou fatige kò w twòp nan pale. Bon lepè resan tankou w ou a on baton nan men w. Poukisa w kenbe baton sa la menm? Cheri reyèlman vre m pap ba w mantò. Ou wè baton k nan men w se doktè k voye m vin fè terapi. Alò se ki li ta di m te gon doulè ki t ap vrèman trakase wen nan jenou goch an wi. Kounye a li se ti terapi pou m fè pou m wè. Li di m yon semèn konsa m ap bon kanmenm wi. Sa m ap fè, w ap ban m nimewo telefòn ou m a rele w. Ah bon non non pa gen pwoblèm doudou. Bon okontrè si w pran nimewo m okontrè l ap pi bon toujou. Men s on sèl bagay, pa bliye ke m renmen w anpil. Vrèman? Lè m rele w fò m jwenn ou. Paske ou, wi, w ap jwenn mwen, ou se sèl fanm ke m pa ka dispanse. Ah, ou, rezon pou lakèl ou p ap konprann. Bon, wi, telefòn nan se 37 84 81 93. Ok. Wi. Ok lepè, solèy la cho, m pral ale, m a rele w. Alò, kòm nou dizon call me, pou nou ka pale. Cheri. Chouchou. Kòman w ye, cheri? Sa k pase? E pa nou, cheri, n ap jere siyès, manman. Oh, mezanmi, gad pitit gason m an pa w kase, cheri. Bon, sa pou nou fè? Sa pou nou fè? Betty k ap fini avè m, manmi. Betty, wi. Betty k ap fini avè m. Ki pwoblèm nou genyen, cheri? Mezanmi, cheri, rele m ap plede rele w, chouchou, m pa ka jwenn ou. Manmi. Men chita, cheri, chita. Chita, cheri, chita. Sa k genyen menm? Manmi, si w pa t rele m, m t ap gentan rele w, konsa tou m te gen dwa gentan rive la. Lè menm jou Betty sòti lakay mwen, m te gentan rive la. Monchè, ou konnen pandan m chita devan mach lakay mwen, epi m wè Betty pran malet li t ap kouri sòti, o, li pa li pa jwenn manman l, li pa jwenn manman l, li pa jwenn manman l. Tout sa m fè Betty, Betty retounen vin lakay li, Betty pa vle. Sa w gen avèk li menm? Sa w te gentan, sa w te gen avè l? Bon, se yon patnè nan travay la k ap choke m, yon patnè ki dèyè djòb mwen. Men, misye pa gen nivo pou l pran djòb mwen non. Men alò, kanmenm, misye ap pèside, misye ap gade sou mwen avèk direktè a, di direktè a pèdi laptop li, poutan m ap voye 3 laptop mwen, 3 ti laptop ke gen Toshiba yo, ou konprann? Misye di direktè a l ap vòlè laptop li, nèg y ap vòlè ba yo anlè, y ap lage chay sou do nou. Men ban m di w ti pawòl. Èske w konnen lè yon moun vle kraze w pa gen anyen l pa ka fè? Bon. Ban m di w. Mwen menm mwen wè Betty rive la. Lè m wè Betty rive la, m ap mande Betty kisa l genyen, ki pwoblèm li gen ansanm avè w. Se lè a Betty ap di m konsa, o wi, li kite ansanm avèk ou, li vin jwenn mwen. Mwen menm m pa asepte Betty la. Ki koz m pa asepte Betty la? Si nou gen 5 an de maryaj, se pa jodi a pou gen yon ti senp diskisyon epi pou Betty vin jwenn mwen. Lè moun nan fè sa, nou gen yon senp ti diskisyon nou kite. E kòman lòt moun ki alantou nou pral gade nou? Hein? Anfen. May, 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 may. Kounye a manman m menm nan, poukisa l pa al nan bawo de Pòtoprens lan, l al dèyè yon djòb kòm jij? Hey, mezanmi. Madanm nan nan pawòl may. An m pral di an, an m pral fè kote moun sa. M pa bezwen wè moun konsa. Reflechi cheri, pa reflechi. Pa panse ou wè lavi a, jan w jwenn li an se pran l konsa. Se pa ou wè lavi a monte l desann, li monte l desann. Men jan w wè lavi a, se jere lavi a jan w wè l vle l la. Mwen, pou jan manman m te kwè nan Betty, e pou jan m fè Betty tout konfyans, m pa wè kijan m pral fè bagay sa manman. M pral rele Betty. M pral rele Betty fòk sa fini. Betty! Wi manmi, m ap vini. Vin jwenn mwen. Talè wi, m ap vini. Chita la. Ebyen manman, e chèz la m ap prale. Chita, chita ban mwen. Sonia avèk pitit gason m. Pitit gason manman w te gen yon lòt pitit kounye a? Defwa e sèl mwen w genyen. Sa w vin di m la? Depi w te fin ban mwen lan, si w gen 5 an maryaj avèk li, nou fè 2 zan, nou fè 5 an. M wè e pa jodi a la pou ta, non sèlman yon senp ti diskisyon pou nou ta kite. Senp ti diskisyon manman. Kounye a la w gen sèl grenn pitit sa, bèl pitit sa, ou pral dakò moun ap rele l madan vòlè? Oh oh, gad yon pòz. Kisa w ap vin di m la? Mwen m pa pral pran tit madan vòlè. Dayè m te, anvan m te kite kay Mayla, m te remèt li bag li a mwen menm. Pou l pa panse m pral mete l nan pla oubyen vann li. Daprè mwen menm Betty, m panse fò w ta pran konsyans de tèt ou. Pa dat ou avè m. Yo t ap di w madan vòlè deja. Pou fwa w ap mache la, yon moun fè kout dèl sou yo di w Betty madan vòlè. Yo ka konnen, kounye a y ap di l wi. Kounye a y ap di l. Paske kounye a la w kite lakay mwen, pa vre? Kounye a la m kite lakay ou paske w al vòlè laptop. Fò byen di l. On ti bagay minim. M al vòlè laptop Betty. Vòlè. Mwen, dayè m pa nan chita la pale avè w mesye. Chita la Betty. Jounen jodi a si w ap pale, fò w di mwen k fè sa. Paske fò w sonje tout lè w t ap kouri kouri m te met kòd nan tèt ou. Nan kòd. Sa la rekonesans. Konprann ou mal. Depi lè w ap mache, konbyen moun ki fè w gen bag nan dwèt ou? Konprann ou, dayè sèl ou menm, sèl ou menm, dayè ou konnen m pa pase plizyè nèg, ou konnen sèl ou menm, lakay paran m ou te pran m, ou tande, sèl ou menm, lakay paran m, ou tande. Non, pa di sa. Konprann ou, konprann ou, plede pou kisa? Mwen menm ou pran kòm gason, mwen menm sèlman ou pran kòm gason. Ou menm sèlman may, ou menm sèlman, dayè ou konn sa, menm ou menm tout tan w ap fè djòlè pou sa. Pa bay manti sa, Betty. Ou menm tout tan w ap fè djòlè pou sa. Pa bay manti sa, Betty. M jwenn ou tou granmoun, Betty. E pa paske jounen jodi a devan manman w lan pou ap di konsa ou mwen menm ki pou ou pran premye gason. Lakay paran m Pa fè sa. Ou di Dye pa makak cheri men ou gen rezon pou di sa paske m met bag nan dwèt ou Betty. Ou met bag la. Kòm e mache w ap mache sa w fè w ap peye l.